Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, sa depan de lè ke ou pral gade e tande videyo an menm tan. Jodi a m vin aprann ou kòman ou kapab gade tout moun ke ou bloke sou telefòn ou e kòman ou ka fè moun pa wè pwofil telefòn ou, pwofil ou mete sou WhatsApp ou, ok? Alò nou pral fè demonstrasyon trè rapid. W ap antre sou aplikasyon sa ki se JB WhatsApp, ok? Ou ka fè l sou nenpòt WhatsApp, ok? Ou ka fè l sou nenpòt WhatsApp, w ap antre sou JB WhatsApp, ok? Pa m nan gon aplikasyon k ap download. Epi w ale nan 3 ti pwen anlè yo, ok? 3 ti pwen ki anlè sa yo la, ou peze l epi w ale nan paramèt. Lè ou rive an paramèt, si telefòn ou an an fransè, ok, si telefòn ou an lang ki sou li a se fransè, w ap antre nan kont, ok, nan kont. Se li ke ou wè anba pwofil la, se kont. Lè w rive nan kont, ou pa pral ni 2 ni 3, w ap tou wè l anlè a li make konfidansyalite. Lè w rive nan konfidansyalite, w ap make, w ap peze konfidansyalite. Epi lè w rive la, ou pral wè vue, photo de profil, actu, statut, ok, groupe, localisation directe, contact bloqué. Mwen, m bloke 22 kontak, ok. La, m ap wè tout kontak yo, mwen bloke, ok. Se konsa ou ka wè tout kontak ou bloke yo, e si w vle debloke yo, ou ka redebloke yo. Men, si ke ou pa vle moun wè stati e pwofil telefòn ou, ou prale nan photo de profil, pa m nan sou mes contacts, sof kontak mwen k ap wè l. Men si w pa vle ni kontak ou, ni tout lemond wè w, si ou ni bay moun nan nimewo w, ou poko anrejistre non pou li, ou pa vle moun nan wè l, ou ale nan pèsòn. La, pèsòn moun p ap wè pwofil telefòn ou, ok, pwofil WhatsApp ou, ok. Alò, ou menm ki te renmen videyo sa, kite yon like, kòmante, pataje l pou plis moun kapab vin nan fanmi an. Se te zanmi w, TDJ Production. Alò, mwen renmen nou anpil. Bisous à tous les filles, pach pach à tous les gars ki sou chanèl lan. Bienvenue, envite moun vin love paj lan. Dakò, mèsi.